Bonswa YouTube, bonswa Facebook, bonswa la sosyete ayisyèn nan, bonswa le mond antye. Se Fanmi Limyè Pwisan k ap prezante nou yon lòt modèl motè. Li te prezante nou yon motè avèk motè machin a lave. Men jodi a la, li vini avèk yon motè yon HP. Anperaj la, se 0.5. Motè sa a, n al chache li pou n wè kijan n ta fè pou n etabli moulen an nan yon lòt fòm. Paske motè machin a lave a, li gen yon vòltaj ki trè wo, trè elve. Men lè n genyen motè sa a, motè sa a, jan w wè l la la, ou kapab kontwole l pi byen. Lè n t ap gade kapasitò lòt motè a, men ni. Lè n t ap gade kapasite lòt motè a, e lè n gade l te gen yon kapasitò. Kapasitò a, li te rann motè a te vire adwat e agoch. E menm jan an tou, motè sa a gen yon kapasitò. Li vire adwat agoch. Men sa li trè sofistike. E sa k fè yo prepare l nan sa, yo mete kapasitò a anndan. Epi tou l vin genyen yon bouton la tou. Konprann? Ebyen, se youn nan bagay m te vini pou m ofri nou, oubyen pou m te montre nou, pou m te pwouve nou, e kòman ke Fanmi Limyè Pwisan ap avanse. Ou menm zanmi m nan, pa neglije abòne, pataje pou grandi chanèl la. I love you.